Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through. Only 'cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled, caught in what's before our eyes. Show off your fantasy reality. Avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi an, nou pral prepare ansanm avèk mwen yon hamburger. Ok, m pral tou moutre nou kòman ke nou kapab fè pen an lakay nou, ok, san ke ou pa achte li nan mache. Si ou vle tou, ou kapab achte li, se pa yon pwoblèm. Donk, m pral moutre w kòman mwen menm mwen fè pen an lakay mwen e ke m ap moutre w tout sa ke mwen menm mwen fè pou m kapab fè yon hamburger san ke mwen pa achte li nan fast food. Ou kapab wè l lan, e mwen pran yon lèt, ok, mwen pran anviwon yon ti tas lèt, mwen mete li nan yon veso, epi mwen ajoute yon ti kiyè sèl ladan l. Epi mwen mete farin nan nan yon lòt gran bòl, mwen vide levi lan ladan l. Si ou genyen levi sèch, ki se levi boulanjè lan, ok, sa yo rele levadula isit lan, ou kapab mete li nan yon ti lèt ki cho pou w kapab melanje li. Mwen mete yon ti bikabonat ankò nan farin nan. Mwen mete lèt nan plas dlo paske se yon engredyan ki vrèman enpòtan lè ke w ap fè pen, sitou w ap fè pen pou ou, pou w manje, ok. Ou mete lèt la ladan l, ou ranplase lèt la pa dlo, ok. Ranplase dlo a pa lèt, li vrèman, se yon bagay ki rann pen an vrèman pi gou epi pi soup. Lè m fin melanje, lè m fin mete tout bagay sa yo, mwen melanje yo ansanm. Lè m fin melanje li, m fè yon pat, se kòmsi w ta fè yon pat pou w fè pate, pou w fè tout bagay. Lè ke farin nan fin melanje, fin byen bagay, mwen ajoute yon ti lwil ladan li pou ke li kapab vin pi rilaks. Lè w fin bat farin nan, mwen konseye ou mete li repoze pou yon 5 minit, ok. Mete li repoze pou yon 5 minit pou pat lan kapab lage, pou pat lan kapab vini soup, yon fason pou kapab manipile li pi byen. Men mwen menm, m te vrèman prese lè sa, m pa t mete pat mwen an poze, jan w kapab wè nan imaj lan la, li pa vrèman soti soup jan ke mwen menm mwen te vle l lan, ok? Men li pa yon pwoblèm, men li t ap pi fasil si ke ou menm ou mete pat ou an repoze pou yon 5 minit pou ou kapab fasilite w fè pen an pi fasil. Lè mwen fini, mwen pran yon boutèy, ok, ou kapab pran yon moul a patisri, si ou genyen, mwen m pa genyen, m pran yon boutèy, pou m kapab woule li, ok, m kapab pase sou farin nan, pou farin nan kapab vini yon ti jan plis elastik, paske mwen menm mwen pa t mete li repoze. Ok, donk ou menm si w mete pat ou an repoze, ou p ap bezwen fè etap sa, paske etap sa vrèman opsyonèl. Ok guys, donk anplis mwen t ap woule li paske mwen te bezwen pat la non sèlman elastik, anplis ankò mwen vin raple m ke se pa bagèt m ta pral fè, ke se pen pou hamburger. Donk, mwen repran pat la, mwen mase li nan men m, fini m pral pran l pa ti boul, ok, pou mwen kapab fè pen an, pou m kapab ba li fon fòm, ok. Ou kapab fè pen an, ou ba li fòm ou vle, men kòm ou konnen se hamburger, ok, ou ba li yon fòm pen hamburger yo. I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain. Pen an kapab soti, pou ke pen an kapab soti vrèman bèl, vrèman won, ok. Ou pran pat la, ou plwaye li, jan w kapab wè nan imaj lan, ou plwaye li anba men ou, epi ou fè l fè yon ti boul, apre sa ou peze li, ou ba li fòm ke ou menm ou vle a. Apre sa, ou pran yon plak ki prale nan fou, ok, ki kapab ale nan fou, ou mete yon ti lwil ladan li, yon fason pou pen an pa boule, epi pou l pa kole sou plak la, ok. Padon timoun, paske mwen gen grip. Apre sa, mwen wè li te manke bèl, ok, epi menm te gen lwil. M repase li, ok, yon fason ke pou m kapab remodifye fòm nan, ok. W ap fè konsa pou tout pen an nèt. Ou kapab fè pen fason ke ou vle, jan ke m di an. Ou kapab fè bagèt, ou kapab fè fason ou vle, tout jan ou renmen, tout jan ou ta renmen pen an, ok. Lè m fin fè li, lè fini mwen mete yo sou plak lan, apre sa, m ap mete yo nan fou pou 30 minit, ok. 30 minit, men fòk w ap siveye li de tanzantan, sa pral depann de fou ke ou genyen an, a 180 degre, ou mete li 30 minit, yon fason ke pou li pa boule, se sa k fè mwen konseye w pou siveye pen an de tanzantan, paske pafwa li pa pran tout 30 minit lan, li gentan bon. Jan w kapab wè nan imaj lan la, ok, mwen ap byen fè pen an, mwen ap byen woule li, ok, pou l kapab soti vrèman won, pou l kapab sanble vrèman avèk hamburger ke w ap achte nan mache, w ap achte nan makèt, ok. Mwen espere ke w ap enjoy videyo an, ok. Si w ap enjoy videyo an, kite yon like pou mwen, kite yon kòmantè, ok. Di m kisa ke ou menm ou panse de videyo an, epi pataje li avèk yon zanmi ou yon fanmi ou yon vwazen ou, ok, pou chanèl la kapab grandi, guys. Paske si nou pa pataje videyo yo, nou pa like yo, YouTube p ap rekòmande yo e chanèl la p ap ka grandi. E m ap di byenveni avèk tout nouvo moun ki vini sou chanèl la. Mwen wè nou, mwen vrèman apresye le fè ke nou pami nou. Ok, mwen vrèman kontan genyen nou ansanm avèk mwen. Pataje chanèl lan pou plis moun kapab konnen li. Ok guys, jan nou kapab wè an la, mwen pran yon grenn ze, mwen kase li, ok. M pase l sou pen an. M konseye ou si ou gen yon ti penso, ou kapab fè li konsa tou. Si ou pa gen, ou ka fè menm jan avè m. Ou pase li avèk dwèt ou, se pa anyen paske menm pwòp se nan farin nan li te ye, pa enkyete nou pou sa. M pase li sou li, ok, paske ou konn wè, lè w achte pen yo, lè w achte pen hamburger yo, ou konn wè yo gen yon seri ti grenn sezam sou yo, sa yo rele jijiri an. Yo gen seri ti grenn sezam sou yo, la mwen pase ze an sou li, epi pou m kapab mete ti grenn jijiri sou li, pou l kapab soti vrèman bèl. Mete ti grenn jijiri an sou li, pou l kapab sanble vrèman avèk pen ke ou konn achte nan machèt yo. Ke mwen fin mete tout ti grenn jijiri sou pen yo, lè fini, m pral repase ze a sou li ankò, yon fason ke lè pen an fin kwit, ok, lè pen an fin bon, lè w ap kase li, pou ti grenn yo pa vole ale. Lè ke ou fin mete grenn jijiri an, ou ka mete grenn jijiri an, grenn ki se grenn de sezam, ou ka mete li sou li, ou ka mete grenn de kouj, ou ka mete chia, ou ka mete grenn de len, ou ka mete tout bagay ke ou menm ou vle sou li kòm sereyal sou li, ok? Ou ka fè sa ou vle paske se pou ou w ap fè l, ou fè l nan fason ki ap fè w plezi, ki nan gou. Donk, ou menm tou ou kapab itilize farin entegral, ou kapab itilize farin avwàn, ou kapab itilize farin de ri, ou fè sa w vle, ok? Ou fè l nan fason pa w. Donk, m montre w yon fason ki vrèman senp, ki jis se yon baz, ok? Ou menm ou kapab pratike li lakay ou si ke ou menm sa enterese w. Donk, m repase ze a sou li jan ke m di an, yon fason ke pou grenn yo pa tonbe, lè pen an fin bon, lè bagay li pou l kapab rete sou li. Lè ke mwen fin bagay li kounye a, mwen fè yon lòt pen, epi mwen pral mete grenn de chia sou li, ok? M pa konn kòman l rele an kreyòl, e chia m konnen l rele an tout lang. E, yes, ou mete grenn de chia sou li. Apre sa, mwen prale mete li nan fou pou a 180 degre pou 30 minit, men ki pa vrèman dire 30 minit. Lè ke mwen fin mete pen an nan fou, kounye a mwen gen yon vyann moulen, ok, mwen pral ajoute epis ladan li. La m ap mete sèl, m mete sèl ladan li, m ap ajoute tout ti epis li ladan. Ou kapab itilize vyann bèf moulen, ou kapab itilize poul moulen, ou kapab itilize dend moulen, ok, ou fè sa w vle, jan ke m di an. Ou itilize vyann ou vle, e si ou se vejetaryen, ou kapab itilize stèk vejetal pou kapab mete ladan li, ok. Donk, jan ke nou kapab wè a la, mwen mete epis la ladan li, mwen mete sèl, e m ap rache yon ti piman mete ladan li. Pa enkyete nou, se ke nou wè m ap rache piman a men, paske piman sa ka pike, ok. Anplis ankò, ou menm k ap gade videyo sa ki Chili, ok, m ap fè w konnen ke mwen fè epis, si ke sa enterese w, nenpòt kote ou ye an, ok, jis fè m konnen si w enterese, n ap fè w jwenn epis ayisyen nou yo, ok guys. Yes, jan ke mwen di an, mwen fin mete, m pral fin ajoute tout epis ladan ni. Epi apre sa pou m kapab fòme an hamburger, ok, pou m kapab fè vyann pou m mete anndan pen an. Jan ke ou kapab wè lè ke ou menm w achte yon hamburger nan yon fast food. La, jan ou kapab wè a, mwen ajoute pwav, mwen ajoute kimen, mwen mete paprika, epi mwen mete yon ti womaren, ok, ki se rosemary, ok. An anglè, m kwè an espanyòl, li se romero. Ok, m mete yon ti kal ladan li, m mete rès ti epis an poud ladan li. Apre sa, mwen melanje li byen melanje pou epis la ka antre nan tout vyann nan. Lè ke ou fin melanje li byen melanje, ou fè tout vyann nan byen marine. Ou kapab ajoute yon ti sitwon si w vle ladan li tou. Donk, tout moun itilize vyann yo fason pa yo, paske m konn ap wè gen moun ki sou YouTube lan ki itilize, ki chode vyann moulen an. Donk, mwen menm, mwen pa fè l konsa. Donk, ou menm, si sa enterese w, ou kapab prepare li nan fason pa w, ok? Donk, jan ke m toujou di l lan, chak moun fè manje nan fason pa yo, ok guys? Manje pa yon bagay, li pa patisri jan ke ou wè l lan, se konsa ou sipoze fè l. Donk, manje a vrèman diferan de patisri. Ok, jan ke ou kapab wè a, mwen fòme vyann nan yon fason, yon boul, yon fason hamburger, pou li menm li kapab byen chita anndan pen an. Wè a la, mwen fin fè tout, mwen fè menm jan pou tout vyann nan. Ou kapab wè mwen gen pòmdetè ke mwen gentan kale e mwen rache yo pou m kapab fè pòmdetè fri ansanm avèk hamburger an. Ok, la, jan ou kapab wè a, vyann nan fini. M pral fri li. Apre sa, m pral fri pòmdetè yo. Swiv ansanm avèk mwen. Like videyo a, ok guys? I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain. It's never ending. It's only. La, mwen pral verifye pen an, ok? M ap verifye nan kòman pen yo ye, kòman yo soti. Jan w kapab wè an la. Wè, yo gonfle, yo vrèman bèl, ok? E yo te vrèman gou, ok? Yes. Li trè senp, byen fasil, byen rapid, ou kapab fè pen ou lakay ou, si ke ou menm, ou se yon moun ki renmen fè sa. E ke si ou menm ou gen tout bagay yo lakay ou, ou pa gen kòb pou achte pen, se yon meyè fason pou kapab konsome li. Jan ke ou kapab wè la, mwen fri pòmdetè yo. Mwen fri pòmdetè yo avan, yon fason ke pou vyann nan pa rete anpil tan. Ok, lè w fri vyann nan, ou kite l anpil tan, li pèdi tout ji ki ladan li, epi li vin yon ti jan sèk. Donk, li enpòtan ke lè w ap fè hamburger sa yo, ok, ou fri vyann nan a la dènyè minit epi w mete l anndan pen an, pou l ka rete ansanm avèk tout ji ki anndan vyann nan, pou vyann nan pa sèch. E la nou kapab wè kòman. pòmdetè yo fri, ok, m t ap montre nou kòman pòmdetè yo fri. Yo vrèman tankou se pòmdetè yo konn ap achte nan mache yo, paske li vrèman fri byen, epi li kroustiyan andeyò epi anndan suav, ok. Li trè fasil pou kapab fè bagay sa yo lakay ou. Se pa yon bagay ki konplike, ok. Depi ou menm ou gen posiblite an, mwen konseye ou kapab fè l lakay ou. Toutan ou fè bagay la lakay ou, li pi bon pou sante ou paske ou wè kisa ou mete ladan l e ou konnen kisa w ap mete nan vant ou. Ok, la mwen mete yon pwelon, ok. Mete li cho, apre sa m mete lwil, epi m mete vyann yo ladan li, ok. Yon fason pou vyann nan kapab fri. Epi apre sa, m pral mete li anndan pen an. Pa enkyete w, l ap kwit, nou mèt wè vyann nan pa bouyi, se vyann moulen li ye. Se pa yon bagay ki pran anpil tan pou l kwit. W ap wè rezilta final la. E la, m ap soti pen yo, ok, pen yo kwit, ok, jan w kapab wè pen yo la, yo vrèman, tèlman m ap gade imaj lan, ok, l fè m anvi manje pen an ankò. Donk, la mwen retire pen yo nan fou, m pral mete yo frèt, yon fason lè ke mwen fin prepare tout bagay, lè vyann nan fin prepare, pou m kapab mete li anndan li. Men pen yo tèlman santi bon, timoun, se la pou ta ye, pou ta kapab pran sant pen yo, ok. Pen yo santi bon, epi yo vrèman gou, ok. Bon, kòman yo santi? Vrèman bèl. Vrèman, vrèman, vrèman bèl. Ou pa konn se pen ou kapab achte nan makèt. Franchman, fè m pral pran bon manje. Ok guys, m swete nou like videyo an, ok. La, m ap kase pen an, nou kapab osi kase li. Mwen kase pen an pou nou, pou m kapab montre nou vrèman kòman pen an ye, ok. Anndan pen an, wè. Se pa bagay ki rèd, se pa bagay ou p ap ka manje. Si ke ou menm ou swiv tout sa ke mwen menm mwen montre w yo, ok. Franchman. E si ke ou menm ou pa gen fou, gen yon fason ki byen fasil ou kapab fè pen lakay ou tou. San ke ou menm ou pa gen fou, ou mete yon pwelon cho, ou mete farin nan jan ke ou te wè m te prepare l lan, ok, o kòmansman, ou jis mete li sou yon pwelon, apre sa ou kouvri li, epi w ap veye li detanzantan, ou mete dife a an minimòm, epi w ap fè pen, paske mwen menm mwen konn fè l konsa tou. Kounye a, lè mwen fin fri tout vyann nan, ok, mwen rache yon zonyon, ou ka mete yon ti zonyon piti, osinon ou mete yon gwo zonyon, ou mete zonyon, kantite zonyon ou vle, si ou se yon moun ki renmen zonyon, ou mete anpil, si ou pa yon moun ki renmen zonyon tou, mete yon ti kal, ok. Mwen rache yon zonyon, ok, m pral mete li nan menm pwelon ke mwen te ap fri vyann nan, yon fason pou ke li kapab pran tout marinad ki genyen, ki te genyen nan vyann nan, pou l kapab melanje ansanm avèk li. Epi mwen mete yon ti sik ladan, m pral fè zonyon karamelize, ok. M mete yon ti sik, apre sa m ap mete yon ti sòs soya ladan li, epi m ap fè zonyon an ti jan, m ap fè zonyon an karamelize, epi m ap fè zonyon an pa pou l lage kò l nèt, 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 men yon fason pou li kapab kwit al dente. I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. E la, jan w kapab wè la, vyann nan fin kwit. Wè, se rezon sa ki fè mwen di w konsa ke li enpòtan pou kwit vyann nan a la dènye minit, paske wè nan asyèt la, w ap wè gen yon sòs k ap koule, sa se ji ki nan vyann nan, ok. Lè ke ou menm ou kite vyann nan fè anpil tan, tout ji sa yo koule, anplis, vyann nan ap vin rete sèk, vyann nan ap pèdi savè ke li menm li te genyen an. Admit that I'm afraid. If I let go of this pain, am I completely betrayed? There's no air left to breathe. I'm drowning. Vultures are circling me around it. I need to fight, I know it's just so hard to let it go. Shine a light I can see. Something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid if I let go of this rage, am I completely betrayed? Something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Oh, admit that I'm afraid. If I let go of this rage, am I completely betrayed? My heart, my love, my life, the price. It's hard to fight, to fight. Goodbye. Lè ke mwen fin prepare tout bagay yo, ok, mwen fin prepare zonyon an, mwen ap fann pen an. Jan nou kapab wè anndan pen an, kòman li tou di. Pen an vrèman santi bon, guys. Mwen mete vyann nan. Apre sa, mwen mete yon ti moso fwomaj, ok. Ou kapab mete fwomaj ou vle, si w gen fwomaj cheddar, ou kapab mete ladan l, l ap vrèman gou. Ok. Mete fwomaj la ladan li. Apre sa, mwen pral ajoute zonyon an sou li. Ou kapab mete sa w vle anndan pen an, ou kapab mete leti, ou kapab mete tomat. Ou kapab fè tankou se yon sandwich, ok. Donk mwen fè li nan fason sa, ou menm li lib, ou lib, ok, pou ou kapab mete tout sa ou menm ou vle anndan li. Mwen espere ke nou enjoy videyo an, ok. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl lan si w poko fè sa. Bay videyo a yon like, pataje li avèk yon zanmi ou yon fanmi ou yon vwazen, ok, pou chanèl la kapab grandi. E mèsi dèske w te gade videyo a rive jiske la. Donk, m ap mete fen avèk videyo an la. Mwen espere ke ou ban mwen yon like, paske like yo enpòtan, ok, pou YouTube kapab rekòmande videyo a ansanm avèk lòt moun. Donk, n ap rewè nan yon lòt videyo pou yon pi bèl resèt ou pou yon pi bèl videyo. Bye guys! Enjoy! Come back, be with me. I just wanna be.